Salut à tous, bienvenue dans une nouvelle vidéo sur Théo TV Show. Un plaisir de vous accompagner aujourd'hui. Abonnez, partagez, likez, commentez chacune de nos vidéos. Aujourd'hui, comme vous pouvez remarquer, nous avons avec nous une charmante demoiselle, une très belle demoiselle avec qui on va essayer de dialoguer. Kòman w ye? Sa k regle, anfòm? Mwen anfòm. Anfòm. Kòman w rele? Non pa m se Dayana. Ok Dayana. Kòman w ap viv aktyèlman la? Marye, plase, kòman sa ye pou ou? Bon, nan moman an la mwen plase. Ou plase. Ann di ke w pa t plase, w ap chwazi yon gason pou w plase, ki jan de gason w t ap chwazi? Bon, m t ap chwazi yon gason ki gen kalite, ki gen afeksyon lakay li, ki ban mwen kòb, eksetera. Kòb? Wi. Kòb la pa ka pa la? Oh, fò kòb la la paske m ap gen bezwen lajan. Fò kòb la la tou. Ok, yon stil de gason ke w pa t ap janm chwazi nan vi w? Repran pou mwen, m pa byen tande. Yon stil de gason ou pa t ap janm bezwen nan vi w? Bon, m pa t ap bezwen gason ki bwè kleren, gason k ap pede mache isit lòt bò ki gen anpil zanmi, men gason ki vakabon tou. Ok. Di nou non, yon gason ap twonpe w ansanm a yon fi, a yon lòt fi parèy ou, oubyen a yon gason, kiyès ou pi pito? Oh! Pito li twonpe m afè yon fi parèy mwen pito. Ok. M ay ba w kèk mo pou di m kisa yo siyifye. Al frite. Al frite. Sa di kisa i vle? An kreyòl. Sa vle di an kreyòl? Al frite. Al frite, sa vle di yon moun kay lakay yon moun kay frite. Kay. Èske w al frite deja? Oh! Wi, m konn al frite paske m gen zanmi, m konn al lakay yo. Depi w al lakay yon lòt moun, sa rele frite. Tifle, sa vle di tifle pou ou? Tifle, yon moun k ap manje yon bagay, k ap, kòm di a gen moun yo k ap bafle. Bafle, tifle, menm bagay la. Wi. Avadra. Avadra, sa vle di vye moun lari, vye moun fou, moun lòk. Ban nou yon egzanp. Pa egzanp, avadra, tankou yon moun nan ka nan lari a, li sal yon jan, ou tande moun nan di, a retire kò la, avadra. Ou di moun sa deja? Wi, m konn di moun sa deja, wi. Gwayil. Hein? Gwayil. Hein? Gwayil. Sa sa vle di gwayil? Hein? Gwayil, sa vle di? M pa konn non. M pa konn Ok. On lòt kesyon. Anwo oubyen anba? Anwo. Anwo kisa? Anwo nan syèl. Ok. Devan oubyen dèyè? Devan. Krache oubyen vale? Vale. Vale kisa? Wè. Vale, vale. Grimo oubyen blak? Grimo. Èske li posib pou ansanm avè yon gason ki gen 2 fwa laj ou? Pou m avè yon gason ki gen 2 fwa laj mwen, non. Pa egzanp, ou gen 20 tan epi w ansanm avè yon gason ki gen 40 an. M ka toujou avè yon gason ki gen 40 an, wi, si m renmen l. Depi gen lanmou, gen lajan. Etsetera. Ok. Ou sòti, ou antre. Ou jwenn mari w sou kabann ou ansanm avè yon zanmi w, ki reyaksyon w? Bon, si m soti m jwenn mari m avèk yon zanmi m, m p ap jis fè anyen non, m ap jis antre. Si m te nan lari m te soti, m ap antre lakay mwen, aprè m ap pale ak mari m, zanmi m nan, m ap jis, m p ap fè zanmi m nan anyen, paske si zanmi m nan te konnen se zanmi m li ye, li pa t ap janm vin kouche avè mari m. M ap pale ak mari m, m p ap fè diskisyon non, paske m pa yon moun ki konsa. W ap toujou byen ansanm avèk fi a? Non, nou p ap zanmi non. Nou ka toujou salye, men sa pa vle di m zanmi. Li pa pran gason nan men w? Li pa pran non, men si l konnen se zanmi m li te ye, li pa t sipoze al kouche ak mari m anndan kay mwen. Ok, ann di ou gen yon pitit, epi w plase avè yon gason. Pitit lan pa pou gason an. Epi gason an vyole l, ki reyaksyon w? Bon, si gason an vyole l, m te ka fè chèf pran l, mete l nan prizon paske si m avè w m gon timoun ou pa gen dwa pou vyole timoun nan non. Lè w bezwen m toujou prezan pou ou men pou ki rezon ou oblije fè timoun nan sa? Antre yon fi epi yon gason, kiyès ou panse ki pi jalou, selon ou menm? Bon, m kwè gason plis jalou. Poukisa? Paske lefè ke gason gen yon bèl fi, li p ap janm dakò pou wè lòt gason ap pran nan madanm li, bagay. Gason plis jalou ke fi. Ok, ou menm ansanm avè mari w lan, moun ou plase ansanm avè l, kiyès ki pi jalou? Bon, m kwè m pi jalou, wi, pase l. Se vre? Wi, m pa konn pou li tou, men m pi jalou, li ka pa demoutre m sa, men m demoutre l sa. Ok. Yon konsèy a tout gason, fi ki nan yon relasyon. Kòman ou dwe konpòte fas jalouzi, bagay sa yo? Bon, lè yon fi avèk yon gason nan relasyon, ou sipoze mache sou prensip mari w. Lè mari w pale avè w, ou sipoze tande l. Epi lanmou, afeksyon, respè yonn pou lòt. Ok, ki kote yon moun k ap gade show an la, yon fanatik, yon moun ki apresye w ka swiv ou sou rezo sosyo a? Kote yo ka swiv ou, tankou Facebook, Ah, ok. Instagram, TikTok. Ou ka swiv mwen sou YouTube, TikTok. Ki kote yo ka swiv ou? Sou TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Sou ki non yo ka swiv ou? Non pa m se Dana Wislas, Dayou Wislas. Sou TikTok? Sou TikTok, Facebook, Instagram. Ok, merci. Ouais. Merci d'avoir été des nôtres. À la prochaine.